On gwo bonjou, bonjou, kòt li fè lakay, bonjou tout pitit kòt li fè yo. Maten an, kòm nou la, aprè plizyè jou, nou te kanpe pou gaz. Maten an, nou demare tou piti, gaz la pa anpil. Li pa anpil, men nou demare kòm se nan Belizè nou te kanpe. Enben nou rebalanse menm kote nou te kanpe a pou nou avanse pou nou tonbe nan Makandal pou nou avanse pou pi devan. Sa nou salye tout sipòtè nou yo, gwoup konbatan nou salye yo, pastè nou yo. E nou di nou tout ann kanpe pou nou wè si n ap fini ak travay la. Direktè a toujou ap rele nou nan ki pwen nou ye, kòman nou ye ak travay la, pou nou wè kòman nou kapab fini. Jodi a, Abraham lakay, Jozye, rele fè dlo, rele tout moun, nou konte sou nou paske se nou ki fè travay la, pa gen lòt moun k ap fè l pou nou. Men nou salye nou tout alawonnbadè sou fowòm nan. Men nou la pou ou, pou n fè n viv sa k ap pase, sa kote nou ye. La nou di nou tout mèsi, mèsi ki kontinye ap bay donasyon nou pou travay la kapab avanse vè lavan. Antouka, jodi a ki se 8 desanm, salye tout moun sou fowòm Kanpe Fè Lakay, kenbe fèm pa lage. W ap koute Dyaspora Ayiti. Non pa m se Ali. Byenvini. Bonjou e bonswa, fanmi, zanmi k ap koute nou, k ap gade nou. E nou branche ankò sou Dyaspora Ayiti. Once again, non mwen se Arly Saint Hilaire. E jodi an, se yon nouvèl ane. N ap di tout moun bòn ane. Avan nou menm balanse, n ap di tout moun bòn ane. E nou swete e bagay ki pi enpòtan an se sante. Sante. Depi gen sante, tout rès bagay yo ap vini. Se sa k fè, se sa n ap swete nou. Nou nan dyaspora Ayiti, n ap swete tout moun k ap gade nou, k ap koute nou, sante. Paske sante se richès. E pou ane k sot pase la, n ap di Bondye mèt latè, mèt linivè, mèsi. Paske gen anpil moun ki pa wè nouvèl ane an. E nou menm nou pa ka engra pou nou pa di l mèsi. Ou menm jodi a ki anfas avèk ane 2026 la, on sèl bagay m ap mande w pou nou rete solid epi rete an ekip. An nou travay an ekip. M ap kontinye avèk travay ke mesye dyaspora Côte de Fer lakay yo avèk pitit lakay yo nan Nò Ayiti, nan zòn Obòy. N ap kontinye avèk epizòd ki gen rapò avèk wout k ap fèt la. E jan m te di la nan dènye episode la, nou pral fè plizyè episode pou nou wè si nou te ka rive jis nan fen travay la. Men pa bliye, se yon travay ki kòmanse depi, sa gen 2 zan, sa gen 2 zan. Li te fè yon ti kanpe akoz de traktè a ki te kanpe. Men nou kapab wè nan ti videyo ke nou poste nan dènye episode la, nou kab wè ke gen anpil travay ki fèt. Pa bliye, se moun yo ki mete ansanm, ki te kòmanse dabò avèk wou, pikwa, louchèt, tout sa yo te kab, manchèt, tout sa yo te kapab jwenn, epi yo te vin arive jwenn traktè an e ki ede yo pèse wout lan de Gran Platon nan zòn Ansafolè rive nan lakou nan sab nan Obòy. E nou pral jwe plizyè videyo toujou pou nou wè kòman travay la ap ye. Kòdefè Lakay, bonjou. Jodi a se 6 novanm 2025. Traktè a reprann travay li ankò apre yon nonm de jou ke li te an pàn pou gaz. Men maten an li reprann travay li la, kòm alakoutime. Maten an li pran wout la la kote ka Manmenès, kot ka Manpiranm oubyen kote ka Dyeli. Youn nan moun sa yo fò ansyen moun yo fè wout la, men petèt moun sa yo pran gale dri e la, se la. Se pou rezon sa, maten an, nou salye komite egzekitif la, nou salye Mesye West Production, Mesye Jospin Production, Mesye Mike Production, Mesye Zézé Production, e Madam Glory Dorvalty, se Madam Noé Christine, Madanm Amèn nan, Gran Production Lakay. Maten an, nou salye tout komite egzekitif la e nou salye tout staf Nassau a. Mesye Toussaint Wilbert, mesye, pa tande Toussaint Wilbert menm non, pa tande Toussaint Wilbert, mesye Tony Jean Pierre, mesye Olivier Gilles, nou salye tout mesye Nassau, mesye Victor Sauveur, nou salye tout kòdyalman, e se tout lakay maten an. Mwen te bon ti moun ap fè tè a. Manje tif la, te vin pran anwo pou desann, pran anwo, pran anba legliz la, pran anba pou anwo pou desann, de fason pou travay la ka rann li pi fasil. E on kote m ap pale e plis de li jodi an, se nan yon zòn ki rele zòn Belizè. E mwen gen yon ti footage m pral montre nou. Kote m te mansyone nan dènye episode lan ke zòn sa, li pa vrèman gen tè, se wòch sèlman. E se zòn sa ki te toujou poze challenge, menm si te gen moun ki te ka vle vini avèk ide pou fè wout lan, yo te toujou ap panse a zòn sa nan Belizè. E zòn sa se wòch sèlman l ye, men nan premye travay, premye pèse e traktè a te fèt avèk pèl la sèlman, pèl lan avèk bokit lan, yo te arive kraze anpe nan wòch yo. E sa vin fè machin te kab monte, men se te yon sèl lin machin li t ap ye, paske yo pa ka laji, paske se wòch yo ye. E m gen yon ti bout videyo kote m pral montre nou. Epi nan bò anba, se yon falèz ki poze gwo gwo danje. Epi gon kanal kote dlo ap koule lè gen lapli ki soti nan fon ki koule. Zòn sa a, li poze yon gwo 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 challenge pou moun k ap fè wout yo. Men m konnen n ap overcome challenge sa. E ak fòs nou. Bon, gen nèg se vèvè, epi ou fè, wi. Bon, voilà, li te kwè. Hein? W ap pran m devan, e men gad si w ap pote m. Pou lè nou. Sa e sante, nou pral pran yon ti poz tou piti epi pou nou retounen. Ok, we are back again. E zanmi m yo, fanmi mwen yo, e konsèy m ap pote pou nou pou ane 2026 la, se ke pa konble kò nou avèk negativite. Pa konble kò nou avèk bagay ki p ap pote fwi. Pa konble kò nou avèk moun ki p ap pote fwi pou nou. Sa m vle di pa sa? ke pou nouvèl ane sa, se yon ane deblokaj li ye. Sa vle di si ou te gen yon gwoup moun ki te ansanm avè w an 2025 lan, ki pa rive fini ane a bò kote w, pa enkyete w. Pa enkyete w, se travay Granmèt la k ap fèt, Dieu l'univers. Kontinye wout nou pou 2026 lan, kite bad enèji yo dèyè, kite moun ki pa t vle fè wout ansanm avè nou, ki pa t vle soufri, kite yo dèyè. Nou nan kote nou prale, sa e lanati sere pou nou, sa enèji pozitif yo sere pou nou, pa gen plas pou moun sa yo. Se yon rezon e se yon rezon yo pa t ka fini ane ansanm avèk nou. Lòt bagay m ap di nou, moun nan kominote nou yo, nan zòn nou yo, tanpri, tanpri, kòmanse fè gwoup, gwoup sa te ka rele moun k ap panse. Jèn kon gran, an nou kòmanse ap panse pou kominote nou an. Kòmanse mete plan pou kominote nou an. Pa gade sou plan nasyonal, pa gade kisa leta, gouvènman ap fè, an nou fokis sou ti zòn nou yo, si chak moun fè sa nan zòn nou yo, an nou travay an ekip, an nou travay ansanm. E se pa chita pale de foutbòl tout tan, pale de bagay entènasyonal, chita nou bwè, nou bay blag epi nou vire do nou. An nou kòmanse fè gwoup òganizasyon e panse pou nou panse pou kominote nou an. Paske si nou swiv byen, e co-host mwen ki se MOR t ap di dènye fwa, misye te poste yon videyo ki te touche m anpil. Li di pèp ayisyen, si nou swiv byen, peyi nou an pa gen yon direksyon. Misye di konsa, si w swiv mwen, pa gen yon plan. Imajine w, plizyè peyi nan Karayib lan, gen sa ki rele 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, jiska rive a 5 an plan. Sa vle di, yo mete yon plan sou pye epi yo pral travay. Yo, pa egzanp, plan an kapab di, nan 5 an, nou ta sipoze gen 5 inivèsite, yon egzanp. Men nou pral kòmanse bati youn chak ane. Men si w swiv peyi nou an, Ayiti, nou pa tande pale de plan nan dènye sekans sa ki pase la, pa gen plan vrèman, jan frè m t ap di an. Peyi an pa gen yon plan. Kòman w kapab fè yon peyi san pa gen plan? Moun k ap panse, ide. Plan konn echwe, men fò l gen yon kote li kòmanse. Ebyen, se sa k fè nou menm nan komin Obòy, Kòtdefè, nou mete yon plan pou nou fini yon wout, men plan pa gen yon timeline. Men nou pa gen yon plan 5 an, 6 an, 7 an. Nou gen yon plan de kòmanse a fini. E se pou sa m ap mande tout moun ki ap gade videyo sa yo, envite zanmi w, envite fanmi w, gade, tande podcast mwen an. Paske Ayisyen, n ap travay pou yo kapab wè wout k ap bati an, se pa gouvènman k ap fè l, se pa Leta. Se yon gwoup dyaspora ki melanje avèk pitit lakay k ap travay pou pèse yon wout ki pral konekte depatman Nòdwès lan avèk depatman Nò an. Sa vle di, pwodui lokal yo ap ka travèse depatman pi fasil. Se rezon sa ki fè ke wout lan ap konstwi. Men wout lan bezwen, mesye dam yo bezwen èd. Yo bezwen èd. E depi se Ayisyen konsène, ou ta tonbe sou ti bout videyo sa, e m ap toujou mete enfòmasyon moun ki an chaj wout lan. Pa ezite, bay sa w genyen, paske yo di piti pa chich, men anpil chay pa lou. Si nou travay ansanm, nou kapab fè anpil bèl bagay. E kapab se Oh Boy ki kòmanse, m pa konnen si gen pwojè konsa e de dyaspora yo pou fè wout. Paske pwoblèm peyi nou an se plis se wout. Premye se sekirite, dezyèm se wout. Dyaspora yo di, deside yo di y ap kòmanse avèk wout. Epi zanmi m, fanmi m yo, e gade ti videyo sa, epi n ap retounen ankò e nan kèlke minit. Pa gon peyi konsa non, kon Kòt de Fè lakay ki gen bèl vejetal konsa. Bon bagay. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, pa genyen nan di depatman Dayiti yo. M pa ko ka jwenn yon zòn ki gen bèl vejetal sa. Se pa vre, y ap tann nou. Y ap revandike yo pou ti pye, pye manje yo. Bon, se sa ke m pa konprann. Operatè! Operatè! Ou gon gaz k ap tonbe la wi. On gaz! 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 Gade nan tank lan pou wè. Ah ok, byen dakò, mèsi. Bondye, konnen gaz pa fasil pou jete gaz konsa. La, m pa t ap rete la, pa souke li menm. M pa ka sipòte gaz pou blan. On te fè lakay men blan wi. On sèl vye blan nou gen, li pa de, li pa twa. Blan, blan fòt. Ok, dakò. Nou ka konte fè lakay. E travay la nan men nou, se nou kòmanse, nou pou fini l. Byen kontan yo tande. Yo pa ka fè la, yo pa ka fè la soud orèy yo tande. E travay la kòmanse bèl tout bon wi. Travay la kòmanse bèl tout bon. Pwoblèm nou genyen se sèl pwoblèm dlo a. Pwoblèm dlo yo, non ou konnen. Tande lapli tonbe, ki ban nou pwoblèm. Tout pa ka fèt yon sèl kou. Se nou ki pou koupe nou pou nou fè kanal yo, mesye. Wi, kanal yo se alamen. Lè wout la fin fèt alamen nou. Se sèl zòn k ap fè yon komite katye. Fè kanal. Wi, pou kanalize wout la. Pa wout la se pou nou ye. Dyaspora yo k ap envesti ladan yo gen nan yo k pap janm konnen wout la. Non, sa di, se pou zòn nan wout la ye, se pa pou dyaspora ye, se pou nou. Ok. Met tèt ansanm. M byen kontan w konprann sa. Pou nou kapab òganize. Sa nou te kap mande se son pou nou ka fè komite pou nou te ka travay sa. Wi, komite katye. Sa yo fage yo, nou pa wè yo. Bon, mwen di le gwoup sa menm. And just like that, we are back. We are back, my beautiful people. Tande non. Nou pa fè pale anpil, se travay nou vin travay. E n ap kontinye avèk segman videyo, nou pral montre nou, e ou pral tande vwa tou moun ki ap kowòdone mouvman sa. Sa vle di, vwa moun ou tande an, se moun k ap kowòdone, k ap ban moun nan dyaspora yo update de travay k ap fèt, kòman travay la te ye, de jodi a demen, e kijan zafè gaz lan, paske gaz lan trè trè enpòtan, yo toujou bezwen gaz pou fè traktè a mache, e pafwa, traktè a konn gen ti pwoblèm tou, e nou pral montre nou yon videyo tou kote ke traktè a te gen pwoblèm, y ap travay ladan. E moun yo vle travay, yo vle reyalize yon bagay pou peyi yo. 22 wondèl. Kòb de fè lakay, bonjou, kòman nou ye? 42 wondèl. Kòman nou pase jou yo? Non pa m se Vilmont Valcin. Jodi a ki se 20 desanm 2024, 2025, eskize m. Nou sou traktè a la. E men batri yo ki t ap rechaje nan Digicel la, yo pa chaje. M pa konn ki pwoblèm yo, yo pa pran chaj. Kounye a se de lòt batri operatè a oblije al prete nan men yon bon samariten. Li jwenn de batri prete, kounye a l ap fè, l ap moute batri yo pi wè si li pa ta pèdi jou a, pou li ta travay jodi a. Li di yon sèl objektif li gen, se pou li rive nan pye mòn nan. Lè gen anpil nan yo ki kite Ayiti lontan, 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 lontan. E se wout sa ki mennen anpil nan yo ki al vizite, pa egzanp, lè ti pon an, m te pale de ti pon an dènye fwa, lè ti pon sa te fin bati, fin konstwi, te gen yon gwoup dyaspora ki te deplase al vizite pon an. E se pou pon an sèlman yo t ale, jis pou yo te kapab wè travay la epi remèsye moun yo ki t ap travay. E zanmi, fanmi, e travay la pa piti, pa piti, travay la se yon travay ki gwo nèg, men an nou mete men nou ansanm, an nou mete fòs nou ansanm, enèji nou ansanm. Jan m di w la, 2026, se yon ane de deblokaj, ok? Nou pral release tout vye enèji nou kite yo dèyè nan 2025, epi 2026 lan n ap atake pou pi devan. E nou kapab wè anpil pitit peyi an ki fè peyi an mal, w ap wè yon seri de moun ki kòmanse gen yon seri de ti malèz, ti bagay k ap rive yo. Paske depi se yon moun avèk pwòp konsyans ou, ou deside ou di se Ayiti w ap fè mal, e 2026 lan p ap piti. 2026 lan p ap piti. Paske anpil moun gen vizyon, anpil moun gen revelasyon, anpil moun jwenn mesaj. Peyi an p ap rete konsa. E anvan nou fini, m ap di nou toujou, toujou, toujou pataje podcast mwen an, ki se Diaspora Haïti, epi tou sipòte Boukoulou TV, paske se yo menm ki pèmèt nou itilize platfòm yo pou fè mesaj nou an pase. E mwen menm se sèl fason m wè m te kapab ede mesye dam Kòt de Fè lakay yo sou zafè wout lan, se fè mesaj yo an pase. E mwen menm tou ki gen yon koneksyon avèk travay ke nou fè tou, nou gen yon pwogram ki rele Retounen Lakay. Retounen Lakay la, sa vle di fò n gen yon kote nou kapab ale lè nou pran retrèt. Lakay se lakay. E gen moun ki gen dwa pa pale, gen moun ki gen dwa pa di anyen, men gen anpil moun ki ap viv nan dyaspora, se lè yo rive Ayiti kè yo vrèman kontan. E n ap kanpe la, e pou n ap ban nou randevou pou yon lòt episode pou nou kontinye montre nou travay k ap fèt sou wout la. Nou p ap kanpe, n ap pike pou pi devan. E non pa m se Arly Saint-Hilaire e ou t ap koute e gade Dyaspora Ayiti. Tanpri, abòne avè YouTube channel Boukoulou TV an. Boukoulou TV se yon seri de mesye k ap fè, jèn k ap fè yon travay nan komin Obòy. Travay yo fè a vrèman bèl kote y ap montre nou bote lakay. Tout sa ki gen rapò avèk zòn nan, se li y ap montre. E yo ofri tou tour guide. Si ou ta va vle vizite yon seri de sit tankou abitasyon Makandal, kote Makandal Franswa te konn fè desann li, gen yon sous dlo glase, tankou se yon frizè k rele Boukoulou, e se la non Boukoulou TV Media te pran nesans. Epi gen lòt sit ankò tankou ki nan zòn Novyon sou Pò Mago, gen Basen Waka. Si nou ta bezwen al vizite sit sa yo, plis kontakte mesye Boukoulou TV yo, m ap mete nimewo kontak yo sou screen nan. E ann kontinye pataje mesaj nou e pou lòt moun kapab tande. Non pa m ankò se Ali Saint-Hilaire, nou se Dyaspora Ayiti. Until next time, stay blessed and happy new year.